Bonjour, bonsoir, mesdames et messieurs. My name is Bernard Iltis. Welcome back. Ou sou fòs la ankò. Pa bèl chay, will. Make sure ou subscribe, like, share and press notification bell. Jodi a, nou pral eksplike w kòman ou sipoze rete pozitif tout tan nan tout sa w ap fè. Pa janm regrèt yon grenn jou nan lavi w. Èske ou ka gen tèt ansanm oubyen oke ak tout moun ou rankontre nan mond lan? Repons lan non, jamè. N ap pale w tout moun an jeneral nan vi a. Eseye rete pozitif tout tan e tout kote ou kapab. Fènwa pa ka ni mennen, ni elimine oubyen kondwi fènwa. Ou p ap janm ale okenn kote, jamè. Limyè sèlman ki ka ni mennen, ni elimine oubyen kondwi fènwa. Pa fè chay will ki di w sa. Rayisans pa ka ni elimine oubyen kondwi rayisans. Se sèl lanmou ki ka ni elimine e kondwi rayisans, ok. Papa Chay will gen anpil limyè e anpil lanmou pou tout moun ki vle avanse pou ka rive fè anpil kach e fè anpil milyon pou tèt pa w. Nou jis vle pou rete pozitif tout tan ou kapab. Number one, ou fè yon ti soti, ou ale nan yon restoran, menm rantre gen yon moun ki gentan mal regade w andan restoran an, san ou pa menm rekonèt li. Repons lan, se rete pozitif nan tout sa w ap fè nan vi a. Menm jan, si li te rekonèt ou tou, li t ap gade ou menm jan. Se toujou rete pozitif. Pa tcheke. Chak jou ou leve, pa kite se yon moun ki pou gate jounen an nan men ou. Se eseye rete pozitif tout tan. Number two, nan demen ou ale nan yon lòt restoran ankò, ou fin rantre, lè ou chita, ou jwenn yon lòt moun ke ou pa menm rekonèt ki renmen wè ou anpil, li ofri pou li achte pou ou etc. Paske li renmen wè ou. Se toujou rete pozitif tout tan. Number three, ou gen dwa ap relax sou kabann avèk patnè ou, madanm ou mari etc. Next thing, yonn nan yo pa ok, repons lan se toujou rete pozitif. Pa kite se moun nan ki pou vin gate jounen ke ou pap janm ka ranplase ankò a. Men reyalite a. Number four, depi ou rantre nan yon konvèsasyon avèk yon moun oubyen yon gwoup, li ka mennen yon diskisyon, li ka gen yon move oubyen yon bon rezilta nan fen an, ok. Se toujou rete pozitif nan tout sa wap fè pou jounen an ka byen pase nan men w. Nap pale w de fanmi, zanmi, djòb, politik, sosyal, etc. Lòt egzanp ankò, pa kite se radyo, TV oubyen pa fè chay Will Chanel lan ki pou vin gate jounen an nan men w. Se jis fèmen li, trè senp. Number five, nou vle pou toujou rete pozitif. Nou vle pou viv pou anpil tan. Make sure ou fè anpil spò e manje byen pou ka vin gen bon enèji chak jou. Number six, vi a se menm jan ak yon batri li ye. Gen mwens, gen plis ladan li. Pa atann pou tout moun renmen w tout tan. Se toujou rete pozitif pou ka envesti avèk nenpòt moun ki fè w plezi a oubyen avèk nou ki se Papè Chay Will. Envesti pito. Papè Chay Will ap ede w fè anpil kach e anpil milyon. Number seven, yon konvèsasyon nòmal sipoze hi, hello, kòman ou ye, mèsi, bye, orevwa. A la minit ou kontinye menm konvèsasyon an, li ka vin pozitif oubyen negatif. Eseye rete pozitif tout tan, se pa tcheke pou anyen, ok. Menm jan ak yon biznis, ou sipoze gen customer service tout tan pou ka soti byen nan konvèsasyon w ap fè a. Trè senp! Se toujou rete pozitif. Swiv nou chak jou sou chanèl Papa Chay Will la pou ka pran edikasyon finans ou, pou ka envesti ak moun ki fè w plezi a oubyen avèk nou, ok? Please subscribe, like, share and press notification bell. Papa Chay will love you. Thank you.